Bonswa, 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 bonswa. Byenvini sou chanèl mwen an ki se Lova Brity. Jodi a m vin pale nou de les parties sensibles de la femme. Se yon videyo m konnen tout gason ap vrèman enterese ansanm avè l, piske se yon fi k ap fè l e ki pral pale de pati sansib medam yo, ki kapab fè medam yo fou pou mesye yo, ki kapab fè fi sa pa janm bliye nèg sa, e ke se swa se ka premye nèg ki touche l sou kèlke pati nan pati m pral site la yo. Se yon bagay ki ka fè w rete pasyone tout tan avèk yon gason. Si l ta rive konnen kote sa yo e ke l ta rive touche yon fi la. Avan ke m kòmanse videyo sa, brèf, m vle fè yon rapèl de tip de gason ke m renmen yo. Mwen menm, mwen renmen gason ki gen gran tay, m pa renmen gason ki pi kout pase m. Mwen mezire 1 mèt 62, mwen renmen yon gason omwen ki mezire 1 mèt 70, 1 mèt 72, 1 mèt 75. Se tip de gason sa yo ke m renmen. M pa gen yon koulè dòm kòmsi ki fè m mache, yon koulè dòm depi m wè kòmsi san m mache pou yo, men mwen renmen gason anfèt ki edike, gason ki konprann moun e ki bay moun enpòtans ke yo merite, gason ki toujou la pou mennaj yo. M pa renmen gason ki stipid, m renmen gason ki pretansye e ke ki cool tou. M pa renmen moun ki gen karaktè ki twò dwòl e ke ki ka fè moun pè l, non. M pa renmen tip de gason sa yo. M renmen gason ki konprann moun, ki konprann madanm yo, mennaj yo. Gason ki, an gwo, bay mennaj yo enpòtans. Se sa, mwen renmen gason sa yo. Mwen renmen gason ki gen krent pou Bondye. M pa renmen gason nenpòt jan, nenpòt jan, nenpòt jan. Tout sa fè se byen, ma fille. Tout sa fè se byen. Non, mwen pa renmen gason sa yo. E pitit mwen an la, se li menm k ap fè tout bri sa yo la. Se pa yon pitit byolojik, men se yon pitit adoptiv, se yon fi, li gen 17 mwa, se yon fi adoptiv ke mwen genyen. Ok, ki bò ou kapab touche yon fi ki kapab rann li fòl de ou menm, e ki pati ki pi sansib nan kò yon fi? Premyeman, fi renmen lè gason karese yo sou cheve. Yo renmen lè gason karese yo sou cheve, yo renmen sa anpil. Se yon bagay ou ka fè epi beze yo tou sou cheve. Ou gen dwa fè l pou ryen, ou pa menm atann ke se sa enterese l, e poutan ofon sa fè yon gran efè e ke sa rete nan memwa l pou lontan. Dezyèm kote se la devanture du cou. La, yo renmen non sèlman ou touche yo la, e yo renmen lè ou fè beze la. E osi akote isi, yo renmen un peu lè ou fè bizou sou kou yo un peu partout. Sa fè yo mache anpil, anpil gason pa konn sa, men sa mache. Eseye, w ap vin di mèsi e sa mache. Tout fi pa menm, gen dwa gon fi ki atire plis lè ou touche l sou la devanture, e poutan gen youn ki renmen lè w touche l plis akote. Eseye, eseye, se ta femme, e w ap twouve kanmenm kote li pi renmen an. Dezyèm pati ki pi sansib nan kò yon fi se sen l. Lè m di sen l, se egzakteman tetin yo. Yo trè trè sansib, men atansyon mesye, pa lanse nou dirèkteman nan teton an, e fè un peu de bisous, un peu de partout avan ke ou lanse w. Se yon pati ki vrèman sansib e ke si w vle, ou kapab eseye, eseye, eseye. Petèt si sa mache, w a vin di m sa nan yon kòmantè. Twazyèm pati ki mache ankò, se les entrejambes. Fè yon ti kanpe un peu pou n kapab wè. Les entrejambes sa yo, se pati ki vrèman sansib. Ou kapab touche yo lejèman a 3 santimèt odesi, 3 santimèt, karese un peu. Sa ap rann li fòl. M asire w ke li p ap janm bliye w. Ou kapab se premye gason ki ap touche li sou antrejanb yo, epi k ap fè de bizou enpe sou antrejanb yo, epi k ap fè de bizou. un peu partout, vous comprenez. Katriyèm kote ke ou kapab touche yon fi ki vrèman sansib, se pati la l. Se yon pati ki vrèman, vrèman, vrèman sansib. E sou de kote lonbrik li e anba, se yon pati ki vrèman, vrèman, vrèman sansib, mesye. Eseye, eseye. Kote ou kapab touche li ankò, se la e, comment on appelle cette partie là? E sous les hanches, la, ou karese un peu. Si l gen ti pwal un peu, ou pase men w, jan m te di w la, à 3 centimètres au-dessus des poils. Ou pase lejè, lejè, lejèman, e m panse w ap jwenn satisfaksyon. Dènye kote ke w kapab touche l se sou yoni li e sou le vajen. E s'il y a des poils, des petits poils, pase boulwa, pase boulwa, pase boulwa. E touche un peu le clito. C'est une partie très, très, très sensible. En gros, m panse m ba nou pwen ki esansyèl yo, mesye. Allez-y, essayez, essayez, essayez. Dènye kote ke mwen ap ban nou kòm referans ke nou kapab touche yon fi, se sou zòrèy li. Sou zòrèy li. Men se pa ale touche oubyen se sise, oubyen se rapwoche w un peu de zòrèy li e chichote yon ti bagay nan zòrèy li tou piti, pale avè l tou dousman, pale tou ba, tou ba, tou ba, chichote quelques petites choses ou konnen ki ap mache, epi kite souf ou bat un peu sou zòrèy li, epi apwoche w tou dousman, e sa ap mache, ça marche. M espere ke tout moun ki t ap gade videyo sa yo te anfòm, se te moun ki te anfòm, ki te pran dispozisyon yo pou yo gade ti videyo sa. E se de moun ki pral abòne si yo poko abòne. E se de moun ki pral pataje videyo sa, ki pral like, ki pral kòmante. E sitou, k ap pataje l ak plis moun pou yo kapab wè l, k ap pataje l ak kontak yo pou yo kapab wè ti videyo sa. Mesye, m espere ke nou satisfè e ke nou pral eseye. E eseye vin di m nan kòmantè kisa nou jwenn. E andwa sa yo ke m ba nou an, m kwè se de andwa ki sur e se de andwa ke ou pa ka pa jwenn rezilta. Si w pa jwenn ak youn, w ap jwenn ak lòt. Si w pa jwenn ak lòt, w ap jwenn ak lòt. Eseye, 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 et vous venez me dire merci Lova. M espere ke nou satisfè e ke n ap kwaze nan yon pwochen videyo e ke n ap fè yon videyo ki pi bèl, pi enteresan, pi joli. Se pou la prochèn fwa. Je vous dis bye bye, je vous fais des gros bisous, je vous aime. I love you. Bye bye.